Jodi a, mwen vin vizite Marabou Bar Resto Club. Marabou Bar Resto Club se yon bèl egzanp chanjman pozitif. Poukisa mwen di l se yon bèl egzanp chanjman pozitif? Espas kote nou wè la a, se yon espas ki te chaje ak fatra. Ebyen jounen jodi a, li gen ladan l yon bèl restoran kounye a ki pral kapab akeyi moun. Moun pral kapab chita la, manje la, enjoy la. Alòske nan mwa avan yo, menm kanpe moun pa t ap ka kanpe la. Dayè lè nou konn ap pase nan wout la, se tounen nou, nou konn ap bouche. Men jodi an la menm, m kanpe la m ap fè videyo, moun pral ka vin manje la, vin bwè la, vin enjoy yo la. Nou vin rankontre yon jenn gason, yon potorik gason ki rele Steve Adolphe. Ebyen se li menm ki dèyè gwo bout tonton inisyativ sa a. Nou pral fè ti pale avèk li pou n konnen kisa ki motive l mete restoran sa a isit la menm. Kijan moun nan zòn nan wè restoran an? Depi kilè l ap nouri lide sa a? Se pral vrèman yon bèl moman. Se pou sa m ap mande w rete gade videyo sa a jiskaske l fini. An pasan, si se premye fwa ou tonbe sou chèn sa a, m ap di w tou abòne paske se sou li sèlman n ap jwenn kontni sa yo. Kounye a, nou nan pye verite a. Nou anndan vant reyalite a. Nou vin rankontre Steve Adolphe, potorik gason ki dèyè gwo bout tonton pwojè sa a. Nou pral fè ti pale pou n konnen plis de Marabou Bar Resto Club. Se avèk anpil plezi mwen vin la jodi a. Kòman nou ye? Bon, nou anfòm wi patnè pam, kòman nèg ye? A bon, ou konnen, n ap tchenbe. Ok, ok. E monchè m vrèman pa gen mo e m pa t ka tann kilè pou mwen vin nan Marabou Bar Resto Club. M annik rive la pou m onèt avèk ou, m pa anvi deplase tèlman m santi m ap respire yon bon lè. E nan mwa avan yo, tout moun konnen kòman la a te ye. Menm kanpe w pa t ka kanpe la. Ou t ap pase nan wout la, ou te oblije bouche tounen w tèlman la te gen fatra, tèlman l te santi. Men avan nou antre anndan vant marabou, se kiyès ou ye menm? Bon, bonswa Onel, se yon plezi pou ta ansanm avèk ou maten an. Donk, menm jan w te di l talè a, m se Adolphe Steve. Anpil moun nan kominote leyoganèz la rekonèt mwen antanke pwofesè, yo rekonèt mwen tou antanke dansè. E gen moun tou nou toujou kolabore ansanm avèk yo. Donk, se mwen menm sa, se pèsonaj la sa. Vwala. Men, èske w konnen sa w fè a la a, se pa yon ti bagay piti? Deja, lè w di marabou, lè w ap pale de marabou, tout moun ki ayisyen oubyen m pa konnen, gentan konn kisa ki yon marabou. Ou la? E lè w vin nan espas la ankò, ou wè efektivman se yon marabou. Se yon marabou. Kote non an soti? Anfèt, dèyè non sa Ronel, fò m di w ke gen yon bèl istwa ki kache dèyè non sa. E a vrè di, lè m t ap fè espas la, m te gentan gen nan lide m pou m te fè l kreyòl. Ou konprann? Pou m te fè l kreyòl. E jan m t ap fè konstriksyon an, m te gen 2 non ki monte nan lespri m. E m t ap balanse yo. Premye non ki te moute nan lespri m, paske si w ap gade achitekti la, ou wè gen anpil banbou ladan l. Konsepsyon an. Donk, m te vle rele l Banbou. Banbou. konsa. Men m te vle, m t ap chache yon bagay ki te trè trè orijinal, ki te ka pèmèt aske, ki sonnen byen nan zòrèy tout moun, ke ki kapab alèz sou lèv moun yo lè y ap pwononse l, ki kapab e fasil a pwononse. M te vle rele l Banbou. M te gen de non sa yo ki te monte nan lespri m, ki se de non kreyòl, swa m rele l Marabou oubyen m rele l Banbou. Men Banbou an, lè m t ap rele l Banbou, m te vle rele l Banbou kreyòl. Konsa m te di m t ap rele l. Men, avèk kèk zanmi m ki te la, nou te fini pa dakò sou non Marabou a. Donk, se sa k fè w wè jounen jodi a, tout espas la, se Marabou. Bèl la ye. Wi, wi. Wi. Waw, bèl, bèl tablo. Wi, wi, wi. Fò n di tou, Ronel, kèlkanswa sa ki genyen anndan espas sa la, w ap wè li trè kreyòl. Vwala. Paske se konsa tou w ap wè gen yon pakèt inovasyon tou ki fèt nan espas la. M di Marabou se yon melanj de nou menm antanke Ayisyen, n ap retwouve fyète ayisyen nan tout konstriksyon an, epi w ap jwenn yon ti melanj inovasyon, epi w ap jwenn teknoloji tou anndan Marabou. Se yon pakèt bagay ki met ansanm ki fè Marabou. Men rive akouche yon pwojè konsa, se pa yon bagay ou ka reve, pa egzanp, yè swa epi tou jodi an ou prèt pou ateri avè l. Depi kilè w ap nouri lide sa? Gen anpil moun, san pou kache, ki p ap, lè yo wè pwojè sa, ki poko konn kiyès ki dèyè l, ki konn di, kèt, moun k ap fè pwojè sa, bon, se yon moun ki eklere, ki gon vizyon. Men lè yo vin konnen e mwen menm ki fè l, yo pa etone. Waw. Sa paske, e bon, gen moun ki t ap atann plis toujou de mwen menm. Paske m nan milye sa lontan. Ok. Wi. Pou moun ki konnen m, yo konnen m nan milye a lontan. M grandi nan milye sa. M se, alò, pa bliye m se pitit pitit Daniel Lafortune. M fèt anfas Kadans Disco. Ok, ok. Wè. Donk sa vle di, nan milye kote m leve a, m te gen anfas lakay mwen, m gen Kadans, sou kote lakay mwen, m gen Vèsay. Wè, anndan lakay mwen, sou Vèsay lakay mwen, lè de klèb sa yo ap frape, Kadans ap ban m son devan, Vèsay ap ban m son dèyè. Ok. Donk, lè w wè tou de klèb sa yo ap frape, Vèsay lakay mwen. Ou grandi nan yon anbyans konsa. M grandi nan yon anbyans konsa. E afè klèb, bar, restoran, se bagay nou ap nouri nan lespri nou, nou toujou ap gade nan tout sa ki fèt deja yo, kisa ki manke. Donk, nou travay yon pakèt, pakèt pwopriyetè bar. N ap travay, jan m di w la, m ap travay depi nan Kadans, Vèsay, bon, menm lè n te piti tou, pou moun ki bon Leyogànè, y ap konnen lokal tou, ki te nan ri Lakwa. Donk, m grandi nan mitan sa yo. Epi apre sa, m vin fè Mousketè. Lè m vin fè Mousketè, sa te ban m plis posibilite pou m te pase nan yon pakèt bar tou. M pase nan Le Ciel Night Club, m pase nan Katlas. Bon, gen anpil moun k ap gade videyo sa, ki petèt p ap konn sa ki Mousketè. Moun Leyogàn, m konnen moun Leyogàn ap konnen, men nou gen yon pakèt moun k ap swiv nou ki lòt kote. Èske ou ka di yo kisa ki Mousketè? Mousketè se yon lekòl de dans ke mwen menm pèsonèlman m se PDG l, m te arive kreye l. Fò di moun yo sa, m fè lekòl sa, m te gen 14 an lè m fè lekòl sa. Jounen jodi a ou gen ki laj? M nan trantèn jounen jodi a. Donk sa vle di, m ka gade lekòl la, li grandi avè m. E ane a nou pral prèske fè yon gran rankont. Bon, n ap gen posibilite pou n pale de sa, de tout ansyen elèv nou, pou nou kapab fete ansanm avèk Mousketè a. Mousketè gen plis ke 14 an depi li egziste. Donk, se sa k fè, jounen jodi a, m kapab akouche yon bèl pwojè konsa. Vwala. Youn nan bagay ki atire atansyon m, se paske m estime gen yon pakèt kote, petèt ki pa t ap mande w tout efò sa, paske pou kantite fatra t gen la, rive klin espas la, pou fè restorasyon an jan w fè l la, e li mande tan, li mande enèji, e li mande lajan tou. Men, poukisa se la menm ou chwazi fè l? M panse anpil moun konn repons la deja. Fò n di ke. Premyèman, depi w se moun Leyogàn, jan espas sa te ye a la, lontan, li t ap toujou deranje w. Li t ap toujou deranje w. E lè yon moun ap pase la, e sant fatra a te ase deranjan. Mwen menm, lè pou m al travay, se wout sa m toujou fè chak jou. E m te konn toujou ap imajine kisa Leta te kapab fè pou pèmèt aske yo ka desitire Fab Lab la. E m pa benyen di w pou vye òdi moun yo konn lage la, se egzajere, dèfwa l konn rete, li prèske pran lari a. E m konn ap swiv tou, dèfwa lameri fin pwòpte l, lameri fin pwòpte l nan maten, nan aprèmidi moun yo evide fatra ankò. Donk m te, antanke yon bon sitwayen, m t ap panse, m te wè ke e fon aktivite la ka pèmèt ke moun yo sispann jete fatra la. E gras a Dye, avan n te fè sa tou, nou te fè demand la avèk lameri. Nou te ekspoze sa avèk lameri. E m ap salye sa tou, m ap tou pwofite salye majistra Enson Henry ki te asepte ba nou apwobasyon ak otorizasyon pou nou te kapab fè bèl pwojè sa. E lè n te ekri pwojè a, alò, se yon pwojè, fò n di, Marabou pa yon pwojè ki annik fèt nan bouch, men se yon pwojè ki ekri, ki trete. Lè n fin ekri pwojè a, epi nou te depoze l nan meri a, bon, a bra ouvè, e tout otorite yo te asepte pwojè a. Paske yo te wè tou se youn nan mwayen ke nou te ka genyen pou desitire fatra. Vwala. Men kounye a, kijan feedback yo ye? Kijan kominote a wè Marabou? Oh, fò m di w, se chak jou n ap resevwa moun la. Menm lè nou bay grand ouverture la pou 12 jiyè, men gen moun ki wè dat la twò lwen. Se chak jou, chak jou n ap resevwa moun la, k ap vini, k ap di yo kontan. M pral esplike w yon bagay. Ou wè depi nan konstriksyon la, depi lè n ap fè premye poto n ap jwenn la, m konn pa la, m jwenn de moun ki pase, ki bay bòs yo dlo, bay yo manje. Waw! Moun yo renmen. Yo renmen, yo renmen sa. Ou wè moun yo, se sa yo t ap tann. Ou wè, gen kèk moun ki pase, yo di w, peyi a, kòmsi nou pa gen pwoblèm peyi, men nou gen pwoblèm moun. K ap panse. Yo di sa. Wi, yo di, si Ayisyen te vle met tèt yo ansanm pou yo te fè, n t ap gen peyi. Men se pa rapò avèk jan yo wè, jan la te ye a, ki fè yo di sa. E, efektivman, gon seri de moun ki gon diskou, jèn ayisyen se parese, jèn yo pa renmen travay. Sèt, m konnen gen anpil jèn ki pa renmen travay, vre. Men tou, gen anpil jèn ki kwè nan sa, petèt yo pa al chèche yo pou pote montre yo. E se efektivman sa nou menm n ap fè pou ou. Donk, ou gen tout rezon pou w abòne ak chèn sa, paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. E nan 5 lane ankò, kijan w wè Marabou? Bon, nan 5 an ankò, bon, m wè Marabou ki ap miltipliye. Donk, ou gen nan tèt ou pou w met Marabou divès lòt kote? Wi, se ide a sa. Se ide a sa, e kenbe yon etikèt ki pwòp avèk nou menm, epi kenbe non an, epi eseye pou nou wè si nou ka kouvri tout rejyon dèlta yo. Se sa. Donk, pa egzanp, ou rive Difò, ou jwenn yon marabou ki prèske menm jan avèk sa. Donk, sa vle di, moun nan pa, si moun nan ap tande pale de marabou, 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 li pa oblije sòti jis kote li a pou l vin la, men nou pote marabou a ba ou. Nou pote marabou a ba li. Nou pote yon marabou ba ou. Donk, se objektif la sa. Bon, ok. N ap viv nan yon peryòd ki tèlman difisil, sitou pou moun k ap envesti. Men malgre tout jan sa di, malgre tout menas ki genyen, men ou menm, ou envesti lajan w. Kisa motivasyon an ye menm? Poukisa chwa sa? Konsa m ye. Paske gen de jèn ki t ap prefere pati, ki t ap prefere kouri, men ou menm. E kòm m depanse la ka voye nenpòt 5 jèn pati, sitou nan vwayaj Brezil yo m wè la. Vwala, men poukisa chwa? Fò m ouvè ti parantèz ansanm avè w. Pou moun ki konnen m lontan, ki abitye fonksyone ansanm avè m, sitou wè kòlèg mwen yo nan Laredanmsyon, yo konn sa. M pa nèg Ronel ki konn, m pa janm bay vag. Kòmsi m pa janm kòmanse yon pwojè pou m pa fini. E alafen m toujou gen rezon. E Marabou jounen jodi a la, ou wè tout moun renmen. Aktyèlman la, bon gen moun ki konn prèske fè aksidan deyò a wi. Nan gade Nan gade Marabou. E Marabou wè tout moun renmen an la. Bon m pral di w yon bagay ou pa t konnen. Se 4 bòs wi. 4 bòs m pase la avan l kòmanse. Ah ok. Pa isi non. Premye nèg m mennen la, lè misye vini, dayè nou te gentan fin leve fatra yo. Premye nèg m mennen la, misye gade l, men mwen m renmen lè m ap fonksyone, m fonksyone a moun mwen konnen, moun ki pwòch mwen. Premye nèg m mennen la, misye gade teren an, misye di m, Chè Steve, e pa t non mwen ye, Men si m te ou, m pa jete kòb sa la non. Hum! Sa misye di m. Epi, m di sa k pase menm? Misye di, pa gen avni. Gade la, misye gen yon ekip detay. Misye menm konseye m, misye di m, si s on kòb m genyen k ap, m ap, kòmsi k ap anmède m. M poko wè sa m fè avè l. Misye di m, pito al lwe masaj, pa Emè Dupo ki te masaj lòt bò a. Misye di, al lwe masaj, l ap pi bon pou ou. Epi m di misye ok. Epi m al tcheke yon lòt nèg. Lè lòt nèg la vin la, bon, m gen tout, m gen tout foto sa yo, videyo sa yo. E depi lè m ap jete premye, premye kamyon an lè la, m gen videyo sa yo. Lè m rele misye, m bay misye kontra pou misye fè yon ti sekle la mwen. Misye, misye mete sachè nan pye l. Misye mete sak, yon fason, paske te gen yon pakèt bann dlo la tou, pou misye te netwaye. Pandan m ap travay, yo di m yon moun ap mande m. Lè m sot deyò, misye di, a, monchè, m p ap ka kontinye non. Misye di, m p ap ka kontinye non, men. Lè m mande misye sa k pase, misye di m gen flanman, gen bagay, li pa kapab. Chak tou l ap fouye, l ap jwenn avèk daypè, daypè ti bebe, l ap jwenn a matyè. A, misye pa kapab. M pran twazyèm nèg. E m bay la. Se sou katriyèm nèg la, m di, bon, kounye a la, sa m pral fè, m p ap bay, m p ap bay kontra ankò, ke m chache yon lòt nèg, mwen peye l jounen, m fini. Epi kounye a m vin tounen, m vin tounen enjenyè travay la, m chita. Paske mwen chak moun bay kontra, nèg yo, nèg yo kòmanse deziste. Epi, kisa m fè? M pran, paske la te gen yon gwo tou. M pran kèk kamyon ranblè. Jwenn nan pou m kòmanse, m pran nenpòt 5 kamyon ranblè avan m rive a wotè sa a. E m mete ranblè yo, epi m jwenn yon nèg, m di misye, monchè, m ap peye w pou fè twou mwen. Bon, nèg sa a, bon, nèg a se yon mèsenè li ye, kit ba ou ap bon, kit ba ou ap bon, epi l ap fè l. Epi, m jwenn misye, lè m jwenn misye, misye fè twou yo mwen vre. Epi m peye yon lòt nèg vin mete poto yo mwen. Men lè poto yo monte, tout moun gade l, moun yo di kèt bagay sa sanble yon tonèl. E malgre m te tenas pou m te fè pwojè a, men m pa t janm di moun se mwen l ye. Ok. Paske m potko, m vle avanse, men kòmsi m potko wè. Ou potko vle parèt tèt ou vrèman. Ya, m potko vle parèt tèt mwen, ni tou paske m potko tèlman gen asirans nan pwojè a. Lè m vin met pwojè a deyò, e lè l prèske fini. M met pwojè a deyò, tout moun vin konn pwojè a, e sa fè w ap wè l vin ase popilè, moun vin konnen l. Ok. Konbyen tan vrèman ou te pran pou full jan li ye a la? Nan konbyen tan? Pwojè a? Donk, m mèt di, pwojè a fèt anviwon 2 mwa. Anviwon 2 mwa. Wi, paske nou kòmanse fen me. Fen me, nou kòmanse avèk pwojè a. Men demach yo, demach yo kòmanse depi nan kòmansman me. Demach yo kòmanse, men akoz de travay mwen tou, te vin fè ke m pa t tèlman gen tan pou mwen te kapab stop. Men, poko gen moun w ap wè k ap pale, moun yo di w, e kòmsi se yon bagay yon li k leve yon bon jou maten, yon li k leve yo wè l te poze l bip. E konsa. Paske chak jou m travay, chak jou m travay. Ki konn 9, 10 è m la, m pou kò m m ap travay. Nou soti, m gen lòt ti mesye avè m la, m gen Kiki, m gen plizyè lòt nèg, nou travay. Nou travay, se sa. Vwala, e nou pral fini. E kisa moun yo ap jwenn la? Anndan Marabou. Anndan Marabou. Donk, menm jan ou wè non kreyòl la, donk, anndan Marabou n ap jwenn divès pla kreyòl. Tankou, Gen de manje tradisyonèl ke moun yo p ap pran tan pou fè lakay yo, men n ap jwenn isi a. Pa egzanp, n ap jwenn bon ti tonmtonm la. Waw! Tonmtonm se youn nan pla prefere m yo men. Wi, wi. Donk, m poko pale w de bon ti bòy alèt k ap gen isi a. Waw! E bon ti kasava manba, bon ti bagay n ap jwenn. M panse, Bannann griyo, n ap jwenn sa tou. M panse sèl pla etranje n ka jwenn la, paske m jwenn anpil, anpil, anpil demann pou li, se pika poyo. N ap gen pika poyo la. Men apre sa, tout manje tradisyonèl yo, n ap jwenn yo la. N ap jwenn yo anndan Marabou. N ap jwenn yo anndan Marabou. Vwala. E kounye a la, se ki mesaj w ap voye bay tout moun k ap gade videyo sa? Bon, si m ta gen yon grenn mesaj m ap voye, avan tou, m ap di tout moun n ap tann yo le 12. Le 12, wi. Le 12 jiyè, se ap grande ouverture, bien sûr, Marabou Bar Resto Club. Nou tout nèt nou envite vini nan 12 jiyè. Si m ta gen yon grenn mesaj m ap lanse pou tout moun, se ke nou, nou se Ayisyen. Nou dwe fyè ke n se Ayisyen, malgre lemond te ka ofri nou nenpòt bagay, toujou sonje lakay se lakay. Si gon premye bagay pou nou fè, yon premye envestisman pou nou fè, se lakay. Se lakay. E pou fini kounya, reponn yon kesyon m pa t poze w. W ap poze tèt ou kesyon an, w ap reponn li. Èske m fò nan sa? M genlè plis fò nan reponn. Plis fò nan reponn kesyon. Men, Poze m yon kesyon w pa t poze, m pa t poze. Dènye kesyon m pou ou se ta, èske konsèp la se konsa l te toujou ye nan tèt ou? Non. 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 Rakonte nou. A vrai dire, m pa t panse, m pa t panse Marabou tou t ap vini grandyoz konsa jan l ye a. Jan w wè tout achitekti lan, jan l ye a, m pa t panse l t ap vini grandyoz konsa. E, alò nou pa t bati lide a pou l te vin konsa. Se rete n rete n gade, e nou gen men Bondye nan sa tou, nan tout sa k ap fèt yo, pèmèt aske Marabou li ka vin jan l ye a. Paske fò n di tou, m pral rakonte w yon bagay, se jan w wè Marabou vin ye a, se yon, m te ka di, se yon enkonvenyan ki vin kreye yon posiblite. Vwala. Paske si w ap gade konsèp la, w ap wè tout moun ki te la, lè n te fèk ap konstwi Marabou, nou te fè konsepsyon avèk banbou. Avèk banbou. Wi. E sa fè nan entwo videyo a, m t ap di w sa, m te di w, premye non m te panse ansanm avè l, se te Banbou Kreyòl. Banbou Kreyòl. Wi. Paske tout konsèp la, se te a banbou m t ap fè l. Men, pandan nan debi konstriksyon an, m gon valè zanmi m te konn ap mande pou tcheke banbou mwen. Paske sitou a Leyogàn, se yon bagay ki sou wout disparèt tou. E menm gon demwazèl m te mande pou l te tcheke banbou mwen. Epi, li tcheke banbou a mwen vre. Men, founisè m te gen ki t ap ban m banbou a, m te gen yon kontra byen defini ansanm avè l pou l te ban m banbou yo. E mwen menm, m toujou renmen, m sèvi konsa. Lè m pran kontra avèk yon moun, defwa nan kòmansman m konn tou peye kontra a. E sa vin rive m te peye kontra a avan. Epi, lè founisè a kòmanse ap livre m banbou, li rive nan wout, misye pa ban m banbou ankò. Misye vin pa ban m banbou. Nan moman misye vin pa ban m banbou an, e m gen bòs yo ki sou kontra, byen si, k ap vin travay chak jou, ki pa jwenn materyèl. Epi m te gentan fè bò sa, m fè bò sa, kounye a m vin manke banbou pou m fè devan an. Epi, lè m wè bòs yo fè yon premye jou la, m ap rele misye, al lakay misye, m pa ka jwenn li, rele misye nan telefòn, misye pa janm pran apèl, misye pa li mesaj. Donk, epi m vin fè yon kòlè. Sa vle di, enkonvenyan an se ke m vin pa jwenn banbou an. Donk, epi m di ban m achte bwa pito. Bon achte bwa pito. Paske, oparavan, m te vle epanye twòp depans lan. Ou konprann? M te vle epanye twòp depans lan, m wè banbou an t ap pi pwofitab pou mwen. Epi, misye vin blo m pou banbou yo, epi m di ban m achte bwa. Epi, dè le premye jou, nèg yo kòmanse ap mete bwa yo devan an, m kòmanse wè architecture la, bote, Vwala, bwa yo, vwala, ki genyen, bwa yo pran jwèt la ki vrèman, vrèman melanj lan, melanj bwa yo avèk banbou an ki vin parèt, wi, trè ayisyanik. Donk m vin renmen l, epi m di bon m fonse. Epi, e chak jou gen ti ide k ap monte nan tèt ou e ki vin pèmèt aske ou vin wè la a vin inove jan li ye konsa. Se sa. Marabou koute w anviwon konbyen kòb? Nou pa pale sa. Se tèt chaje. Se tèt chaje paske, e bon, nenpòt moun, m t ap di sa avèk yon konfrè, si yon moun ou pa nan konstriksyon, ou ka inyore sa k fèt la la. Men depi yon moun ou konn abitye menm fè yon ti tonèl lakay ou, w ap konprann ke Marabou li gen envestisman ladan l. Paske pa gen anyen la, pa gen anyen la non Onèl ki pa kòb. Lè m di w pa gen anyen la ki pa kòb, m ka pran yon egzanp, yon ti egzanp banal ansanm avè w, ou wè ti planch sa yo la, sa e planch 30 yo ye. Grenn planch sa vann 1150 dola. Chak grenn. Chak grenn planch sa w ap gade a, ti planch 30 sa yo. Chak grenn yo vann 1150 dola. Donk, tout anndan fèt a planch sa nèt. Nèt. Donk, fè yon estimasyon, nou pa kapab. Paske, li koute n. E jiska mentnan, nou poko fini. Se vre n gen randevou le 12, men nou gen kwizin nan dèyè a pou nou gentan fini. Nou gen yon ti twalèt tou n ap fè lè moun yo vini tou. Si moun nan gen yon ti pipi, pou li pipi. Donk, nou toujou an konstriksyon. E Marabou p ap janm fini, paske fò n toujou inove l. Alèz. E ou di gen plizyè marabou ou swete mete lòt kote tou. Wi, se objektif la sa. Vwala, e fòk mwen di ou mèsi pou chita pale a. M te vrèman kontan vin aprann istwa Marabou, kote l sòti pou l rive la jodi a. Se premye fwa, se p ap dènye fwa. Randevou kase pou 12 jiyè pou ouvèti Marabou Bar Resto Club. Ou menm k ap gade videyo sa, 12 jiyè, randevou an p ap lòt kote ke nan Marabou Bar Resto Club. Byen. Mèsi gran frè, se yon plezi, m renmen travay n ap fè a. M remèsye tout staff la, tout ekip la, Lundvary Bocage, mèsi gran frè, e Ronel, mèsi. M pa t konn si Lund te gen tout talan sa yo. Vwala. Mèsi anpil, m remèsye nou e n ap kwaze 12. Vwala, 12 jiyè. Ok. Mèsi. N ap tann tout moun. 12 jiyè nan Marabou.